A wi, men wi papa, ou t ap chache yon chanèl ki pou ba w bon jan enfòmasyon de atis ayisyen nou yo, de politik, de tout sòt enfòmasyon, ebyen PK Media se sou li. Gwo bonjou e bonswa pou tout fanatik PK Media yo. Jan nou toujou diw nan kòmansman videyo a, se toujou avèk kè kontan pou nou kapab pote videyo pou ou, pou nou kapab vin enfòmew. Ebyen videyo sa nou pap di avèk kè kontan, pito nou kapab di videyo sa se avèk chagren, nou vrèman tris lè nap gade jan ayisyen parèy nou an Repiblik Dominikèn, jan imigrasyon ap imilye yo, jan imigrasyon ap fè yo pase mizè. Jan nap gade videyo a la, se konsa bagay yo ye nan moman la, bagay yo vrèman difisil pou anpil ayisyen ki ilegal, pa bliye jodi a se madi, madi 6 jen 2021, ebyen se nan menm moman sa yo la, se semèn sa, travay sa ap fèt, nou konnen direktè imigrasyon an te fè deklarasyon pou l di ke li deside pou l met tout ayisyen ki ilegal deyò, pou yo mete tout ayisyen k ap viv nan Repiblik Dominikèn ki ilegal, pou yo pran yon inisyativ pou yo kapab mete yo deyò. Ebyen, jan nou wè a, bagay yo vrèman difisil pou anpil ayisyen ki ilegal. E m tande plizyè jounalis ayisyen ki pale nan dosye sa a, e gen anpil jounalis ki di ayisyen yo si yo pa bezwen pa soti, si toutfwa yo pa bezwen yon kote pou yo pa soti, pou imigrasyon pa met men sou yo. Èske se sa k solisyon an? Daprè mwen menm, se pa sa k solisyon an. M panse se yon jounalis ou menm w ap pale, w ap pote yon konsèy pou ayisyen ki ilegal yo, se pa sa ditou ou ta sipoze di. Olye pou ta di yo pa soti, ou ta sipoze di yo aranje yo, fè jan ou konnen pou yo kapab gen papye. Paske gen ayisyen ki gen anpil tan nan tè a, ki te ka regle zafè papye, men ki deside regle lòt bagay avèk kòb yo. Paske imajine w pa gen peyi ou ladan, yo p ap mande pou w gen papye ladan. Men nou konnen Ayiti avèk Sendomeng se de bagay diferan, piske nou konnen de peyi sa yo se de peyi malgre yo peyi vwazen, se de peyi ki pa janm byen ditou ditou. De peyi sa yo pa janm byen. E se yonn nan rezon difikilte papye pou Ayisyen pa fasil pou jwenn. Difikilte pou Ayisyen gen papye pa fasil nan moman. Menm viza yo moute ki vin prè de 350 dola ameriken pou kapab jwenn viza dominiken an, men li difisil nan moman pou kapab jwenn viza. Se pa yon bagay ki fasil. Jan n ap gade videyo a la, gade sa, gad kòman yon Ayisyen moute yon bagay, e kòman yo rele sa, yon fil fè, li travèse fil fè a, li kole, li tonbe pou l kapab kontinye ap kouri. Sa se vrèman yon imilyasyon Ayisyen ap pran nan tè Sendomeng. Mwen menm sa m ap di, jan de videyo sa yo, èske leta ayisyen pa wè jan de videyo sa yo? Èske leta ayisyen pa wè jan de videyo sa yo? Olye pou m di yon Ayisyen pa soti si ou pa bezwen, si toutfwa ou ilegal, pito nou te kapab di tout Ayisyen ki ilegal yo, m ta di tou li sa k legal yo, pou yo tout desann sou fwontyè a, e osinon desann moute Pòtoprens, rive devan palè a, pou gouvènman di sa y ap fè avè yo. Paske m panse anpil nan yo ki kite peyi a, se paske pa gen travay, ensekirite, pa gen travay, yo vin chache travay. Se travay yo bezwen. Men m panse si te gen travay, anpil nan yo ki kite peyi a, pa t ap janm kite peyi a pou vin pran jan de imilyasyon sa yo. E jan n ap gade la, ti Ayisyen sa a, kè l kontan, sa vle di, se moun ki legal nan tè a, moun ki legal yo pa ba w pwoblèm. Se moun ki ilegal, yo deside pou yo mete w deyò. Sa vle di, nou pa ka anpeche sa. Ou nan peyi a ilegal, nou pa ka kont si imigrasyon li menm ap fè travay li. Sa vle di, si gouvènman isit ap fè travay li, ou pa ka kont sa. Èske gouvènman pa w la travay? Kisa gouvènman pa w la ap regle nan moman la? Nan moman yo deside yo menm pou yo mete Ayisyen ilegal deyò, gouvènman Ayiti menm deside se lè, bon, se kòmsi gouvènman ayisyen ap jwe fim teyat, gouvènman dominiken an ap jwe fim gè avèk Ayisyen. Sa vle di, se konsa l ye. Ayisyen ap Ayisyen jwe fim gè antre yo. Epi Dominiken jwe fim gè fas a Ayisyen. E nou kapab di bagay yo se bagay yo bay anpil pwoblèm. Lè w ap gade jan de videyo sa yo, ou menm antanke Ayisyen, ou santi ou vrèman imilye tou. Paske videyo sa m ap di w la, videyo sa w ap gade la, e pa mwen ki te gen videyo a. E se yon dominiken kote m ap travay la ki sot fè m wè videyo a kounya. Pandan m chita ansanm avè l epi l ap moutre m kòman Ayisyen ap kouri, li di m Ayisyen sa konn kouri anpil. N ap bay blag epi misye ap ri, misye di Ayisyen an konn kouri. A vle di bagay yo vrèman konplike pou Ayisyen ki ilegal yo. M swete Ayisyen ki ilegal yo aranje nou pou nou kapab, si se papye pou nou fè jan nou konnen pou nou kapab fè, pou nou kapab gen papye. Paske m pa ka kont gouvènman isit la k ap travay, si toutfwa l ap mete Ayisyen ki ilegal deyò. M panse nan kòmantè yo, anpil moun pral di m mal pale. M p ap janm ankouraje yon moun pou m di w pa soti. Si w pa soti al travay, sa w pral manje? Lè sa plis pwoblèm. Fòk ou kapab soti. Men pou soti a, fòk ou legal. Mete w nan kondisyon pou legal kounya. Pandansetan, w ap mete w nan kondisyon pou legal, ou ka toujou fè pridan lè w ap soti. Men m p ap janm di w pou kapab ret anndan. Fòk ou al travay. Si w pa al travay, sa w pral manje? E n ap kite w avèk videyo a, n ap pral moute, n ap moute volim nan pou w kapab tande kòman, ebyen moun k ap graba videyo a, k ap filme videyo a, kòman se avèk kè kontan li menm l ap kouri, l ap graba, y ap di w pelikula, pelikula. Sa vle di pou li menm se fim. Ou konprann? E an kreyòl, y ap di w, e se fim k ap fèt, menm jan nou konn ap, e nou menm n ap di fim k ap fèt, ebyen li menm li di w fim k ap fèt. Sa vle di pou yo menm se plezi y ap pran, se fim k ap fèt. Pa bliye w sou chanèl pa w la, chanèl PK Media, chanèl enfòmasyon an, chanèl ki toujou pote tout bon jan nouvèl yo pou ou, ebyen se sou chanèl sa w ye, si w potko abòne, abòne kounya, aktive ti klòch notifikasyon an nan yon fason a chak fwa nou lage yon videyo pou kapab premye moun ki jwenn notifikasyon. Nou ale, n ap kwaze touswit pou yon lòt videyo. En el día de hoy, mucho grajo, mucho COVID, mucho cicote, mucho sudor, muchas esposas y mucha hambre y de todo hemos pasado en el día de hoy para llevarles las imágenes a ustedes en este operativo migratorio en la ciudad de La Vega. Yo soy el quinto que de queda, el wiu wiu, la leyenda, el come oro, el bacano, el mejor, lo que ustedes me quieran decir. Me voy. ¿Qué fue? Me tragó un mosquito. Bebe agua, wiu. Qué lío. Vengo ahora, mi gente.